Ou mande pou mete w anlè la aktyèlman la. Mwen menm k ap, m renmen lè m anlè paske ou ka kontwole tout bagay. Lè sa m ka pi byen kondi machin nan. Oh, ok, ok, ok. Gen moun ki p ap konprann non, yo ka panse mekanik n ap fè la. Li renmen lè l anlè. Men pandan n ap pale de anlè, ou ka ban m ti kanpe a, cheri. Ban m ti kanpe a non. Ti kanpe a. Men limyè la la non, limyè la ap trayi m la, hein. Limyè la ap ban m dezòd. Limyè la ap ban m dezòd. Imajine nou nan lopital, kiyès ki vin pran swen nou, ti madanm sa. N ap di, silvouplè, fè nou, nou pa gen yon piki ki ka fè m etène, silvouplè? Etène m. Kason pye m. Ban mwen fè yon ti vre mwen. Kilè w ap fè sa w te fè nan videyo a mwen? Poukisa chak tan m di sa w eksite? Sa k pase w? Men moun sa k ap rele demwazèl la k ap gate afè nou la wi menn. Ey mikwo fèmen ma chérie. Mikwo a fèmen. Kisa? Sorry. Sa w te di an? Yeah, m di w kilè w ap fè sa w te fè nan videyo a pou mwen. Se pa kounye a. Ou konprann, ou konprann. Anmwey! M anvi viv li. Non e pa kounye a, gen twòp moun. Ou vle nou fè l yon lòt kote? N ap fè l an prive pito. Ok, pa gen pwoblèm. Paske sa se yon bagay m anvi viv menm. M anvi chita pou m ap viv li. M just chita m di Humm! San pataje, san di lage dife. E mwen ki pwòp dife tèt mwen. Ok. E ann kite bagay pèsonèl yo, ann antre nan bon tèm, e ann antre nan bon tèm yo kounya. So, e nan bagay ki rele plimen oubyen jan yo di l lan sèks, lòt moun di fè bagay, mwen menm m di konyen. But, e nan konyen, ki nivo, nan ki nivo ou ye nan konyen, de 1 a 10? Kòman ou t ap bay tèt ou? Ta di yon 15 yo, m pa kwè gon nimewo non. Non, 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 pa fè sa. Foulay la pa ladann cheri. Pa gen foulay. Hi! Pa gen foulay. Sa vle di ou mete tèt ou nan yon dènye limit tankou sa k rele plimen ou konn fè l ou menm. Bien sûr, I think so, wi. Ok. Sa poko janm rive w kòmsi ou panse lè w pral fè bagay avèk yon gason, ou panse kòmsi ou pral domine gason an an tèm de konesans plimatikal, epi lè w rive, ou wè gason an imilye w. Sa pa janm fèt. Moun nan pa ba w tan pou fè anyen menm, tankou moun nan depoze tout lavi l sou ou. Non, sa pa janm fèt. Yo poko janm challenge ou? Damn! Men, si yon gason ta bezwen challenge ou, nan ki nivo pou l ta mete tèt li? Kisa pou l ta fè konsa? Ban m pwen fèb ou. Fò l ta leve bonè pou l ap kouri, peze fè, bwè bon ji. Oh, sa vle di ou menm ou se yon moun ki. Ou pa gen limit. Tankou nan sans nan tan. Ki maksimòm ke ou ka pran nan yon jounen? Konbyen rounds oubyen konbyen tan m ka fè? Yeah, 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 yeah. Sa depan. yon sèl round la ou pap vle kontinye non, w ap tèlman fatige, w ap just. Non, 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 pa pou gason an. Dayè e pa tout gason k ap tèlman fatige. M ap pale pou ou. That's the thing, like. Ah, ok, nan premye a ou gentan fatige. Non, two to three. Ok, ou pa mal non. Ok, kisa w konn tande moun ap pale de nan plimen, men ou menm ou pap fè l? Ou pap janm fè l? Dan krab, oh. Ou pa renmen dan krab la? Pale avè m. Kijan w tande dan krab la nan zòrèy ou? Kòman dan krab la? Kounye a sa vle di ke nan jan yo dekrive l, m pa konnen. Tankou pou moun nan pran. Sa yo di w lan e sa l ye. Dan krab la pa rede non. Ou pa menm bezwen fè jès nan menm. E li l ye. Men, m p ap ba w manti, te gon moun. Ah, talè poko, anvan w di l, m ka bwè yon ti champagne? Ou mèt bwè champagne. Ban m yon ti champagne. Jerry Bicks, ban m yon ti champagne. Yeah, ou mèt lage istwa w ta pral lage a, wi. Mezanmi, that was premye fwa wi. Moun nan vini l ban m de dwat. Oh! Ou ka imajine yon moun pran de dwat li. Tann, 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 tann. tann, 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 tann. La bagay la konplike. Talè timoun, talè, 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 talè. Dizon ke ou nan back chat. Yes. Olye nèg la ba w dan krab, li ba w tout krab la nèt. Sa e tout krab la ou pran la, cheri. Ou wè krab la e de dan l genyen sèlman devan. A di ou pran tout. A di misye manke fè yon seafood avè w. Sa te depase seafood. Nou te fè yon seafood broil. Mezanmi, sa vle di misye ba w de. But men kijan, tann, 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 tann. An n ap, ann rekonteksyalize bagay yo. Ok. Ou nan back chat. Nèg la ap eseye ba w dan krab. Men, a ki, but shit, timoun bagay la biza. Men, dan krab la se avèk pous. Èske se sa misye fè? Avèk pous. Men misye mete, men kijan l fè. Lè m di de dwat lan, li bay pous lan, epi li kenbe pa anba, li mete de ti dwèt li yo nan bagay. Oh, misye fè konsa apre sa. Misye mechan, man. Wi. But, e, èske sa, e se sa ki twomatize w ki fè w p ap janm fè l ankò? Yeah. Yeah. But, misye te byen kòmanse. Si, pa egzanp, li di, ou di konsa nèg la mete pous lan. Paske, an bon lojik, si nèg la mete pous lan, ou ret la w ap swiv. M ap swiv sa k ap fèt lan, m di, what is that? Se yon bagay ki te new. Se yon bagay ki te new, yeah, m konprann. Men lè misye fouye de dwèt lan, ou di la, bagay yo ja vire. Men sa w fè ou menm? Èske w ba misye yon talonad? Oubyen kisa w fè? Kijan w reyaji fas a sa? Oubyen w reti, ou reziye w fin pran l aprè sa ou di w pa ladan l ankò oubyen? Konsa, m pa nan tout bagay sa yo. Ou pa ka boure m konsa. Ou kanpe plimen an? Nou pa kanpe, men m just di m p ap fè l. M di sa ase. Oh, ok, ok. Misye sadik mezanmi. On ti match amikal mesye, nèg la gentan foure de dwèt nan, sè, nèg la gentan met de dwèt nan bouch a pitit moun yo. On ti match k ap jwe, nèg la gentan mete de dwèt nan bouch a pitit moun yo mesye. Bagay la twomatize ti mesye. Men, ban m di w, men si gon lòt gason tankou, pa rapò avèk jan gason ye ansanm avè w nan plimen an, ki ta fè w reviv li. M pa bezwen de dwèt. M pa t ap vle de dwèt. Non, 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 dan krab la pa gade, ban m di w cheri, ban m di w. Dan krab la pa ka fèt a de dwèt. Okontrè, dan krab la pa ka fèt a tout dwèt lan. Sa e klè. Ou wè? Dan krab la pa menm fèt avèk tout dwèt lan menm. Sa e klè. Se yon ti krab ki sipoze ye menm. Wi, men gen moun. Yeah, se sa. Dan krab la se sa l ye. Yo anvi eksperimante. Podyab, li tande dan krab la, l fè tou. Podyab. Epi, dan krab la chip sou li. Dan krab la chip sou li. Anmwey. Ok, ou pa reponn mwen non. Tankou si pa aza kòmsi ou ta nan yon back chat epi nèg la pran san l kounya, paske yon dan krab se pa yon bagay ou annik tchoup, yon dan krab se yon bagay ou konprann? Kòmsi nèg la rale w mennen w vini, nèg la rale w mennen w vini, li mete l retire, mete retire, epi l ba w mezi sa konsa. Èske la ou panse ke w ap di e menm bagay la? But amwenske w ap veye, ou ka, sa ka rive w ap veye l pou l pa mete de dwèt la ankò. Yeah, si Men fè m konfyans, pa gon gason nan mond lan k ap fè w sa ankò. E m sezi, se premye fwa m tande yon bagay konsa nan vi m. I mean, li p ap fèt ankò. M p ap kite sa rive. So, wè, wè, wè. Ou wè pwoblèm yon gason, wè, mesye, ou wè pwoblèm yon gason gentan ban nou? Èske w wè pwoblèm yon gason gentan ban nou? Nou menm nan pakou nou. Imajine w, yon timoun konsa, trè gra, yon pak chat, ti bagay k ap tonbe, ti tap ap tonbe, ti dan krab, lòt vakabon an, li pase l foure de dwèt nan bouda. Antouka, bon bagay, vakabon sal, vòlè, vòlè konfime, ou gate avni moun yo la. So, men, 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 gon bagay ki m anvi di wi. Ou fè anal deja? Eeeeh! Ban m yon ti tchenpeng. Ti tchenpeng. Vas-y, raconte. I mean, m eseye, m pa t renmen l. Ou gen move eksperyans a bagay sa yo nèt wi. Non, e pa move eksperyans. M jis pa t renmen, m pa t ka abitye avè l. Donk ou, lè w al twalèt ou twalèt twò rapid? E pa menm sa. M pa menm kwè l te afekte sa menm. M t al di w, ou rete w ap pete boukonn tou, sa ka rive. Non, pa gen pete boukonn. Ou ka rete w ap chita w tande bwèt. Non, pa gen bagay konsa. Ah, pa gen bagay konsa. Ou te just pa t renmen feeling nan. M pa t renmen feelings lan because ou pa ka janm alèz avè l vrèman vre. Ok. Ban m di w, men, e, bagay sa, e se ou ki te mande l oubyen pa aza konsa nèg la lage l tou? Non, gen de fwa ou konnen lè w nan feeling ou, ou konn ap di gen de se bagay, oh, ou vle sa, epi lè ou kòmanse, l ou di non, m pa renmen l konsa. An an. A di w ap plumen, w di cheri mete l nan bouda m. Yeah, epi kon w fè l di, an an, m pa renmen l konsa. Ok, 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 ok. Men, damn, podyab, nèg, yo gate lespri.